k revin jwenn ou 2 zèdtan aprè. Lòt la gen plis album vre, men pi fò se album foto. Woy, nou pral fè lòbèy an kachèt. Nan, mwen m se yon nèg ki fè bèl mizik. Bèl mizik, men se pa, pou mwen se pa yon bon moun ki fè yon bon mizik. Sa vle di moun nan gen dwa di bèl pawòl nan bouch li. Ou ale fò Izo. Non, se verite. Ou di se pa yon bon moun ki fè yon bon mizik. Non, si w ap chache konn pakou Blaze One, w ap wè Blaze One pa yon bon moun. Blaze One, nèg sa fake. Sa vle di, men menm m ap di sa m ka fè. M pap di sa m pa ka fè. M reyèl. Ou konn sa m di w? Men lè w negatif, ou pa bezwen bat kò w. Bondye ap fè yo kenbe w pou kò w. Jodi a, ou pran ekip imaj moun, ou di, entèl kraze lit, entèl kraze lit. Ki prèv ou genyen ke entèl kraze lit pandan n ap, pandan, jodi a se ou menm ki vin fè divèsyon nan lit lan. Ou vin montre kòmsi gon bagay ou pa jwenn. Se yon bagay, bon, ou te konn nan manifestasyon. Lè w te konn nan manifestasyon, e moun ki peye w, ou toujou nan manifestasyon. Ou jwenn kòb pou fè l, non? Ou vini. Men gon pwoblèm lidèchip. Ou gen dwa di Blaze One fè yon manifestasyon, li pa gen 12 moun. Men ou gen dwa di Izolan gen yon manifestasyon, li gen yon milyon moun. Paske Izolan viv a moun. Moun ki vin nan manifestasyon, se pa peye m peye l. Li konnen depi m fè wout sa, wout sa bon pou li. Paske se sa m toujou di nèg yo, ale nan baz mwen, w ap wè diferans baz anpil lòt rapè. Paske mwen m lè yon nèg avè m, m fonksyone avè w. Wi, gen bagay nou pa bezwen di la, men nou konnen, nou konnen ou jere, ou jere. E se pa jodi a. Sa, nou pa bezwen vin fè elòj pou ou, gon pakèt bagay ke ou jere. Wi, men se sa, men se jalouzi ki fè rann nèg la fon jan de, m p ap ba w manti, wè mizik sa, lè m wè videyo m nan mizik la, m panse anpil bagay de Blaze One. Men m di ban m kite l ale paske gon grenn erè k fèt. Si Fantom te di yon bagay negatif, m pa reponn li. M pa gen pou m reponn Blaze One tou. Paske se Fantom ki te premye di, li pa site non m tou, men li di, e nèg yo gen kòb nan men yo. Men jodi an, sosyete a p ap ka avanse konsa nan ipokrizi, se pou fè yon lit, sa fè lajan. Sa vle di, yo menm pa respekte pèp la. E m konnen jou pèp la konprann sa tou, la, li gen pou l konprann sa. Paske jodi a, si pou revandike pou dwa w, pou sa w gen bezwen, epi jodi a pou moun di se kòb ki pou fè w fè l, sa vle di nou se yon pèp ki zonbifye. E ou pa ka fè 21 albòm yon atis, tout moun, atis la k pou la anvan, atis la vini a prèske inè, dezè di maten pandan bagay kòmanse depi a uitè. Ou konprann? Ou konnen. Donk se yon kesyon de disiplin. Disiplin. E sa vin bay anpil pawòl. E depi premye jou m sòti albòm Blaze One nan, chofè k mennen misye Akayè a pa mennen l tounen. Paske l te remake misye fè yon erè ke pandan misye ap remèsye tout moun, moun ki sòti albòm nan, li pa di l mèsi. Chofè a? Non, li, wi, chofè a kwè sa. Depi Akayè diskisyon kòmanse, men sa pa pwoblèm, paske gen de bagay ou fè w pa fè l anyen an retou. Nèg la vin kote m, li di m, Izolan, m bezwen sòti albòm mwen, m gen albòm, m gen albòm ka sòti. M di misye m ap sòti albòm nan pou ou. E vrèman m sòti albòm nan pou ou. Men jodi a, gon kredi ou ka bay nèg sa, paske ou wè nèg sa pa bezwen anyen de lajan. Èske albòm nan te sòti? Mwen te di w konbyen CD ou vann, e kisa, konbyen, kisa k ap vin pou mwen? M pa janm pale bagay konsa. E èske m fè pwogram pou ou? Èske kòb vin nan pòch mwen? Non, m pa janm pale jan de bagay konsa ankò. Sa vle di yon nèg konsa, ou pa ka di nèg sa vin kraze lit pou afè lajan, paske lajan se pa li k premye pou mwen. Depi w ap kouri dèyè lajan, ou p ap jwenn li. Se lajan k pou vin dèyè w. Bondye just ban m yon jan pou m konn kijan pou m fè lajan. Paske m pa bezwen anyen nan men moun. E Rigolo m ka di w sa. Nan tout nèg m ap travay ansanm avè yo, poko janm gon nèg ki ka kanpe k di Izolan vin kote l li di li bezwen on goud, li bezwen de goud. M pa gen tanperaman sa. Sa pa tanperaman pa m. Gon nèg yo rele Jude Celestin nan eleksyon. Li toujou di moun, si nou bezwen yon bagay pou lajan, e misye nou voye kote m nou p ap jwenn li paske l p ap mande l. Se de tanperaman, m pa pa lajan avè w. Paske m toujou di, si Rigolo genyen m pa genyen l byen avè m. Pou m di prèske l genyen, pou m byen avè l. Si l te chwazi pa byen avè m, moun ki pa genyen li menm, a konbyen moun li pa t ap byen? Ou konprann? Nan ka Blaze One nan, mwen m se yon nèg ki fè bèl mizik. Bèl mizik, men se pa, pou mwen se pa yon bon moun ki fè yon bon mizik. Sa vle di moun nan gen dwa di bèl pawòl nan bouch li. Ou ale fò Izo. Non, se verite. Ou di se pa yon bon moun ki fè yon bon mizik. Non, si w ap chache konn pakou Blaze One, w ap wè Blaze One pa yon bon moun. Blaze One, nèg sa fake. Sa vle di, men menm m ap di sa m ka fè. M p ap di sa m pa ka fè. M reyèl. Ou konn sa m di w? Men lè w negatif, ou pa bezwen bat kò w. Bondye ap fè yo kenbe w pou kò w. Jodi a, ou pran ekip imaj moun, ou di, entèl kraze lit, entèl kraze lit. Ki prèv ou genyen ke entèl kraze lit pandan n ap, pandan, jodi a se ou menm ki vin fè divèsyon nan lit lan. Ou vin montre kòmsi gon bagay ou pa jwenn. Se yon bagay, bon, ou te konn nan manifestasyon. Lè ou te konn nan manifestasyon, e moun ki peye w, ou toujou nan manifestasyon. Ou jwenn kòb pou fè l, non, ou vini. Men gon pwoblèm lidèchip. Ou gen dwa di Blaze One fè yon manifestasyon, li pa gen 12 moun. Men ou gen dwa di Izolan gen yon manifestasyon, li gen yon milyon moun. Paske Izolan viv a moun. Moun ki vin nan manifestasyon, se pa peye m peye l. Li konnen depi m fè wout sa, wout sa bon pou li. Paske se sa m toujou di nèg yo, ale nan baz mwen, w ap wè diferans baz anpil lòt rapè. Paske mwen menm lè yon nèg avè m, m fonksyone avè w. Wi, gen bagay nou pa bezwen di la, men nou konnen, nou konnen ou jere, ou jere. E se pa jodi a. Sa, nou pa bezwen vin fè elòj pou ou, gon pakèt bagay ke ou jere. Wi, men se sa, men se jalouzi ki fè rann nèg la fon jan de. M pa ba w manti, wè mizik sa, lè m wè videyo m nan mizik la, m panse anpil bagay de Blaze One. Men m di ban m kite l ale paske gon grenn erè k fèt. Si Fantom te di yon bagay negatif, m pa reponn li, m pa gen pou m reponn Blaze One tou. Paske se Fantom ki te premye di, li pa site non m tou, men li di, e nèg yo gen kòb nan men yo. Men jodi an, sosyete a p ap ka avanse konsa nan an ipokrizi, si pou fè yon lit, sa fè lajan. Sa vle di, yo menm pa respekte pèp la. E m konnen jou pèp la konprann sa tou, la li gen pou l konprann sa. Paske jodi a, si pou revandike pou dwa w, pou sa w gen bezwen, epi jodi a pou moun di se kòb ki pou fè w fè l, sa vle di nou se yon pèp ki zonbifye. Lè Izolan te fin pale konsa, men sa Blaze One li menm li te poste nan kont Twitter li. Ala ti bèt kaka se rat, Bondye fè m vivan pou m demanti nou. Kite m fin rilaks. Li te fè yon lòt tweet ankò pou l di, Ane a pral chanje, mwen ta swete w chanje bro. Tout moun konnen w, ou s on mantè o sipèlatif. Donk, kite m fin rilaks aprè pou m fè limyè sou dosye a tande. Wi fout, ala ti bèt kaka se rat. Li te vin fè yon lòt tèks pou l fini pou l di, Depi w ouvè bouch ou e manti ou bay. Sèlman bro, ane a ap chanje, m swete w kite mantè. M ap fè limyè demen sou dosye a pou pèp la dekouvri w an bèt, an bourik. Anbyen se konsa Blaze One li menm li te reyaji. Pou moun ki te renmen videyo a, pa ezite ba l yon like e envite fanmi w, envite zanmi w abòne a chanèl lan pou w kapab rete konekte, pou w kapab konnen tout sa ki ap pase. Babay tout moun pou yon lòt pwochèn videyo.